Bondye beni w, pas. Salut, sèvitè. Mèsi. Sèvitè. Sèvitè Bondye. Mèsi, frè m. Se, Bondye. Dyak la? Bondye beni w, frè m. Kòman jan pou vin pi bonè, dyak la? Wi, monchè, ou konnen afè maladi a, fò m pran prekosyon. Ok, dyak la. Ok, dyak la. Frè m ak sè m yo, lapè Bondye avè nou. Amèn. Jodi a se yon gran jou pou nou, pou nou la, pou vin bay Bondye glwa, onè, li menm sèl merite. Amèn. Kote ke pawòl li di, tout sa k ap pase kounye a yo gen pou yo rive. Menm lè nou gen yon gwo pandemi ki panche sou mond lan, kote ke ki anvi fèmen pòt legliz. Men nou konnen se nou menm ki legliz la, legliz la pa ka ret fèmen. Amèn. Se poutèt sa nou vin la, pou nou vin louwe Bondye. Amèn. Paske gen yon bagay ki rele kowona, nou menm nou pa ka kouri pou kowona. E nou pa ka pè kowona, se kowona k pou kouri pou nou. Amèn. Ok? E alò, san nou pa pran plis tan, n ap pase Dyak Dyekibay pou dirije sèvis la pou nou. Amèn. Lapè Bondye avè nou. Amèn. E jan pastè di, e nou menm se kretyen nou ye, nou pa ka rete endiferan. Menm lè mond lan bloke, nou menm nou pa ka bloke. Amèn. Se vre ke nou pa ka reyini legliz paske otorite konsène yo mande pou nou pa reyini plis ke 10. Men kounye a nou menm nou pa ka rete san priye, nou vini sou montay la pou nou vin adore. Amèn. Nou pral chante byen ge avè mwen. Amèn. Paske gen de bagay k ap rive nan peyi a, nan mond lan, se nou menm ki pou bloke yo. Amèn. Mande pou tout kretyen mete yo debou pou nou chante byen ge. Seyè a konnen nou mye ke nou menm. An nou kenbe wòch Jezi pi fò, lè n nan fè nwa, ala n pa pè anyen. An nou kenbe, an nou kenbe wòch Jezi pi fò, lè n nan fè nwa, ala n pa pè anyen. M pa pè anyen, m pa pè anyen. Jezi la, m pa pè anyen. M pa pè maladi, m pa pè viris. Jezi la, m pa pè anyen. M pa pè anyen, m pa pè anyen. Jezi la, m pa pè anyen. M pa pè kowona, m pa pè viris. Jezi la, m pa pè anyen. Jezi la, m pa pè anyen. Jezi la, m pa pè anyen. M pa pè anyen, m pa pè anyen. Jezi la, m pa pè anyen. M pa pè maladi, m pa pè fè nwa. Jezi la, m pa pè anyen. Jezi la, m pa pè anyen. M pa pè anyen, m pa pè anyen. Jezi la, m pa pè anyen. M pa pè anyen, m pa pè anyen. Jezi la, m pa pè anyen. M pa pè fè nwa, m pa pè anyen. Jezi la, m pa pè anyen. M pa pè anyen, m pa pè anyen. Jezi la, m pa pè anyen. Oh, Jezi te pran. Dom, dom, dom. Lapè avè nou, kretyen. Amèn. E nou mande sèvitè a pou l ret deyò pou nou, paske otorite yo mande 10 moun pou nou gen nan sèvis yo. Men pou ki koz, frè Dyeki? Sèvitè e otorite etabli yo mande pou nou reyini a 10 moun. Nou gentan 10 deja ap ba Bondye glwa, w a vini yon lòt jou sèvitè, silvouplè. Non frè Dyeki, ou pa ka voye m ale. Se yon moun ki te la deja pou voye ale, mwen menm pou m pran yon ti bagay tou. Non men sèvitè, se pa nou k mande w non. Se sa yo mande, otorite etabli yo, leta chèf, ki mande pou nou pa reyini plis ke 10. Menm lè n se kretyen, fò n respekte otorite yo paske Letènèl konnen yo. Pastè, voye yon moun ale, mwen menm m pap ka pèdi anyen ditou, fò m jwenn yon ti bagay kanmenm. Dyak Dyeki bay sa l di a e vre wi. Ebyen yon sèvit, yon sèvant oubyen yon sèvitè silvouplè, kite pou nou silvouplè. E moun ki te di l vin anreta? E pou l mache bonè kounya. Mache bonè. Ebyen ou kanpe sèvis la la wi sèvitè. Ou kanpe sèvis la nou pa ka fonksyone a 11 moun non se leta k mande l wi. Men m pap vin ba leta arete m pou moun mwen menm. Non dyak mwen, fò m jwenn yon ti bagay jodi a. Kanmenm, kanmenm fò m jwenn yon ti bagay jodi a dyak mwen. Pa vin fè tenten la non. Pa vin fè tenten la non dyak la. Djekibay, konpè Djekibay. Ou pa bezwen met bagay la monchè, m te malad vre monchè. E wè pou moun yo te ka ale Djekibay monchè. A monchè.